Ann al gade sa k pral rive 2 mesye dam sa yo. Se jenòm sa ki rankontre avèk demwazèl sa, li antre lakay li ansanm avèk li. Men, kay la pa pou jenòm nan, se travay l ap travay. Epi li pran demwazèl la, li antre lakay li ansanm avèk li, l ap ba li pawòl. Se jis pou l kapab al kouche demwazèl la. Epi pandan li rive lakay li ansanm avèk demwazèl la, li di demwazèl la konsa, "Ou mèt chita, ou mèt alèz kò w, ou pa bezwen pè, sa se kay mwen. Tout bagay sa yo se pou mwen li ye, ou mèt ouvè kò w, sa se kay mwen. Si ou konpòte w byen, kay, tout bagay sa yo ap pou ou. Men si ou pa konpòte w byen, yo p ap pou ou." Li di se kay mwen. Li di ou mèt alèz kò w, ou pa bezwen pè. Epi demwazèl la menm pran pawòl vre. Ala bagay lè ke w ap pran pawòl nan men vagabon. Ann al gade sa k pral rive yo. Epi se menm moman, men mèt kay la pral parèt paske kay la pa pou jenòm nan, se travay l ap travay. Epi patwon an di, "M pa konprann, ou pran fi w vin met nan kay mwen an, hein, bagay m poko fè." Epi demwazèl la di, "Ou kwè kay ou te di kay la se te pou ou l te ye?" Epi jenòm nan di, "M te jis ba w manti a pou m te ka jwenn yon bagay nan men w, si m pa t ba ou pawòl nou menm fanm Pòtoprens, m pa t ap jwenn anyen nan men w." Epi.